Ann, ou pa ay gade kiyès k ap frape pòt la konsa? Bicha, kòman w ye la, en? Pè Demera, se ou ki t ap frape pòt la konsa? E pa fòt an mwen non, e tèlman peyi a pa bon. Si m panse se ou, se mwen k al ouvè, ou pa wè se Ann m oblije voye al ouvè pou ou. Epi tou Pè Demera chalè a, kote m ye deyò a la m pa t ap ka sòti a. Men sa w pote, m pa wè w lontan non. Bicha, ou konnen, depi m vini, ou se premye moun pou m wè. M konn sa, m konn sa. Aprè sa, kòman fanmi a w ye, pitit a w a? Ou wè yo? Bicha, ou konnen prensip ki gen lotbò a pa menm jan a prensip Ayiti. Men, se pou rezon sa tou k fè ou wè manman y te oblije voye rele w la wi. Se pou kesyon nan zafè di prensip ki gen Ayiti a. Se pa li ki gen lotbò a, pa wè tout timoun ann Ayiti yo fin degringole. Nou dwe gen yon koutim. Yes. Bicha, m ap gade ti Ann la, m wè Ann byen grandi Bicha. Men, kòman sa ye? Enben, kote w wè l ye la tou Pè Demera? E se bout a pwoblèm an wen wi. Ann sa w wè la a, i prèske fè sik an wen ak tansyon an wen travèse konbyen degre wi. E ou poko konn yon bagay. Ann ou wè la a. Ann gen pou l renmen omwen a 35 ou 40 an wi. M pa pral kite l la pou l ap lage kò l nan zavriday. Pou l ap, ou konprann a wi. Mwen, i dwe pase sou fyèl an m. Epi tou sa m di, e li k pou fèt. Ann la i gen pou l renmen la 30, 40 an. E sa pral depan de kiyès k ap vini. Yes.